Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Good afternoon, good morning. E kèlkeswa kote w ap tande m nan. E nou tounen ankò. E jodi a nou pral pale de supply and demand. Kisa sa vle di? Kisa supply and demand ye? Kisa l reprezante pou nou? Poukisa nou bezwen konnen kisa supply and demand ye? Ebyen, lè n ap pale de demand level, li gentan esplike tèt li, mo a esplike tèt li, se kote ki gen demand. Anpil fwa, zòn sa yo, depi makèt la touche yo, w ap wè ke makèt la reyaji sou zòn sa yo. Lè nou di reyaji, nou pral esplike w pi devan kisa sa vle di. E men, ou bezwen konnen kisa demand level a ye. Ou bezwen, pa egzanp, konprann poukisa lè makèt la rive nan nivo sa yo, makèt la toujou oubyen moute oubyen l desann. Ebyen, si w pa konprann sa, w ap pèdi nan trade yo paske ou gen dwa antre nan yon trade. Ou antre nan trade la, ou antre nan move kote paske ou antre pou makèt la kapab moute, men makèt la gentan touche yon supply level. Ok? Lè m di supply level a, se kote moun k ap vann yo, yo chita kò yo. Se la yo chita. Pa egzanp, machann yo, yo gon kote yo chita, tout machann ansanm, yo la pou yo vann. Epi, kiyès y ap tann? Y ap tann moun k ap achte yo vin achte. Ebyen, pou, pa egzanp, demand lan, demand level a, se kote bayè yo, moun ap achte. Y ale nan gwo lokasyon yo, gwo, kòman di sa, endistri yo, y al achte bagay yo an gwo. Sa se bayè yo. Epi kounye a, lè bayè yo menm fin achte an gwo, epi yo pote l ale. Kounye a la menm, y al achte an gwo. Pa bliye, y al achte li avèk yon pri ki ba. Yon pri tankou pa egzanp ki satisfezan. Paske si w se yon bayè, epi ou ta vle pa egzanp al revann, oubyen ou p ap janm al achte bagay la kote ke l twò chè. Paske ou p ap fè lavant. Avantaj w ap chèche se al achte yon kote ki pa twò, pri a pa twò wo, pou kapab, lè w ap revann li, pou fè plis kòb ladan. Ebyen, kòman ke pa egzanp pou konnen zòn sa yo? Kòman w kapab wè yo nan chart lan? Kijan yo reprezante? Ebyen, se sa ke nou pral montre w. E nou prale, avan nou ale nan chart la, nou prale nan, ann al nan Google, ok? Lè w ap gade foto sa, n ap gade kòman n kapab wè zòn yo, sa nou rele demand, sa nou rele zòn ki gen supply yo. Zòn sa, se kote, pa egzanp, bayè yo vin achte. Zòn sa, se kote seller yo, moun k ap vann yo, se la yo vann. Ok, makèt la t ap soti anwo la, epi l kreye yon baz. Li kreye yon baz. Epi lè w ap gade li kreye yon baz, apre sa, li fè yon move ki agresiv. Li moute avèk full fòs. Ok? Ou wè li moute a fòs. Ebyen, se paske zòn sa a, se yon zòn ki gen anpil demand. Se la, tankou pa egzanp, moun k ap achte yo, yo vin achte. Epi lè w ap gade la a tou, sa se kote, pa egzanp, seller yo, moun k ap vann yo, se la yo vann. Makèt la t ap monte, ou wè, yo pa fèt menm jan. Ou wè gen yon diferans. Pandan n ap monte nou vè, nou t ap desann nou wouj. Epi nou fè yon baz. Epi lè n ap monte, nou vè, nou kreye yon baz anlè a la. Lè m di baz la, nou fè yon poz. Ti bouji sa ou wè a la, e kòmsi se yon spinning top. Konprann? E kòmsi gen yon endesizyon nan market la. Ok? Epi kounye a la menm, nou desann. E detan mwen di sa, mwen di mo endesizyon an, mwen gen yon kous ke mwen ekri, mwen esplike baz market la. Tankou pa egzanp, ou menm ki fèk ap trade, ki pa konn tèm yo, e gen bagay m ka di la, m ka bliye esplike w yo e nan mo ki nan langaj bazik lan, nan langaj ki pi ba a, m ka bliye. M ka panse ke ou gentan konnen. Men ou menm ki konn level ou, ou menm ki konn nivo ou, ou kapab di ok, fè m, ekri mwen yon tèks, yon mesaj, oubyen e ale nan link yo ou wè ki anba a, klike sou yo, epi ou kapab jwenn kote pou chache, pou achte kous sa, paske li esplike baz makèt lan, langaj makèt lan. Se yon kous ki pou moun k ap kòmanse, ou menm ki bezwen kòmanse byen. Ok? Ok, kounye a la, nou pral nan chart lan, nou pral eseye idantifye e demand yo, supply yo nan yon real chart. Ok? Men m te vle montre w sa, e pou kapab wè kòman e yo make, pa egzanp, supply yo. Ou konprann? Nou kapab wè se kote ki toujou gen aggressive move yo. Epi lè n ap sot anba tou, ou ka wè se kote ki gen aggressive move yo. Move ki pi agresiv yo. Ok? Se konsa, e kòmsi se yon makèt la gen yon fason l pale avè w, men fòk ou kapab konprann, fòk ou kapab konprann, e lè w fin konprann langaj lan, e w ap wè ke makèt lan, li pale avè w, li fè w konprann sa k pral fèt. Men, si ke tankou pa egzanp, ou pa konprann langaj makèt lan, e gen bagay ke ou kapab miss, gen bagay ou p ap ka wè. Men, lè w fin konprann market structure, ou konprann kòman makèt la mache, lè sa a gen bagay w ap kapab wè nan chart la, w ap ka konprann. Lè w ap gade pa egzanp yon chart konsa, n ap gade sa se Uber. E jodi a la n ap pale de demand, demand zone, supply zone. M pral montre w kòman ke makèt la li toujou reyaji sou zòn sa yo. Ou menm, lè w fin konprann, e ou p ap janm tankou pa egzanp nan prese ankò pou w ap pèdi lajan w pou granmesi, w ap aplike sa yo rele pasyans, w ap tankou pa egzanp poze ou pou tann e lè makèt la rive sou nivo sa yo pou kapab achte pito. Oubyen e w ap tann pou kapab vann pito. Paske ou menm ki ou ka jwe tou de wòl yo, ou ka nan makèt la, ou ka yon buyer, ou ka yon seller. Kisa m vle di pa la? E se paske m ka deside, pa egzanp, pou mwen achte pandan m wè makèt la ba. E konsa tou, m kapab deside pou mwen vann lè m wè makèt la li wo. Ou konprann? Paske m jwe tou de wòl yo alafwa. Pa egzanp, lè w ap gade la, ann wè ki bò m te ka kòmanse. M kòmanse la. Ok, lè w ap gade la, pa egzanp, makèt lan, e li t ap moute, li soti depi anba la, l ap moute, epi li desann, li moute, li desann, li moute, li desann, li moute, li desann, li moute, epi li desann, li moute ankò, li desann, li moute, li desann, li moute, l ap fè konsa. Ok, kounye a la, lè m fè sa, mwen wè makèt la ap desann, kounye a m pral kontwole poukisa makèt la ap desann. Ebyen, kounye a m kapab jwe wòl yon moun k ap achte. Paske mwen wè makèt la li rive sou yon nivo kote ke mwen ka achte. Kounye a la, m di m ap achte la, epi ban m trase kote sa pou ou. Ann di ke lè m wè l rive sou nivo sa, m ap achte la, epi kote ke m sipoze vann nan, se anlè a la, pa egzanp. Mwen achte la, epi mwen rive anlè la, kounye a la menm, mwen vann. Paske lè w achte pou soti, se kòmsi ou achte ba, epi lè w vle soti nan trade la, se vann pou vann, pou w retire kò w ladan l. Ebyen, se sa m vle di pa egzanp, ou jwe tou de wòl yo. Si w pa konprann e sa m te di talè. Konsa tou m ka wè makèt la e rive yon kote l pral tonbe. Epi m di, ah, ok, m pral achte la paske makèt la wo, m pral achte detan li anlè a la, epi pou m pwofite fè lajan sou li lè l ap desann. Sa a, li ka yon ti jan confuse yon moun ki fèk kòmanse nan afè trading, paske w ap di, kòman fè li wo epi pou m al achte la, apre sa pou mwen fè kòb detan li desann pi ba. Ebyen, lè m di sa, se tankou pa egzanp, ou ka achte, si se option w ap trade, ok, kòm mwen menm se option mwen trade, opsyon, si se konsa yo di li an kreyòl, e lè m la, m ka achte yon call, ok, mwen achte yon call, yon call. M ap mete li an koulè, koulè sa m ap mete vè. Ok, lè w wè koulè sa, konnen se achte m achte. Mwen achte yon call, epi lè tankou pa egzanp, pou mwen sòti ladan l, e anlè a la, pa egzanp, se vann pou m vann, mwen sell. Mwen sell. Ok, nou sell, yeah, mwen achte call, yon call, epi mwen, pou m soti nan trade la, pou mwen exit, I have to sell. I have to sell it. Mwen achte ba, lè l rive la, li vin pi chè, m fè plis kòb lè m vann li. M ap di sa ankò, m achte a yon ti pri la, paske mwen makèt la, li te wo, epi l ap desann. M achte yon call, call la gen dwa koute mwen, pa egzanp, 50 dola. Epi kounye a la, lè m achte, lajan m ap ogmante, l ap ogmante, l ap ogmante, l ap ogmante, l ap ogmante. Epi lè mwen rive la, epi m di, ah, makèt la kòmanse twò wo. Paske lè l wo konsa, makèt la pa rete wo toutan, makèt la, depi gen kote, li gen nivo li reyaji sou yo, fò l desann. E li jwenn rezistans. Epi, kounye a mwen, pou m soti nan trade la, mwen sell li, mwen fè yon bon 150 oubyen 200 dola. Apre sa, kounye a la, si makèt la wo la, e menm si tankou pa egzanp l ap desann, m ka, la m te yon achtè, m vin yon seller la, la m vin yon achtè ankò. M pral esplike w sa fè m di achtè. Ok, m pral make achtè. Achtè. M vin yon achtè, achtè la. Sa sa vle di, se paske mwen wè tankou pa egzanp, makèt la wo, kounye a la, mwen di, ah, ok, m pral achte, paske sa fè m di achte, se paske, m gen pou m esplike sa pi devan, e m pral achte yon put. Yon put. M te achte yon call pou li te, kòman di sa? Pou l increase. Pou lajan mwen ap increase. Ok? Kounye a la, lè m se yon achtè la tou, m pral achte detan la, epi pou mwen kapab, mwen sa, mwen di ke mwen vle pou l decrease. L ap pèdi, l ap pèdi, kòman di mo sa? L ap pèdi valè l. Paske, jan makèt la sèvi, fò w konprann, fò w konprann tèm yo, fò w konprann, yo ka confuse ou lè w fèk kòmanse. Kounye a la menm, m fin achte yon put. Sa fè m di put, se paske lè w ale nan call, lè w ale nan book lan, ki gen kote ki gen strike price yo, e kote ki gen, kote pou al achte a. M a gentan montre nou sa m ap di a, e m ap fè yon videyo sou sa pou montre w kot kòman pou achte, kòman pou kapab di, ok, Men kote, paske gen moun ki ap tande m la, k ap di, ok, kòman w achte then? Ou pa montre m kòman w achte. Ok, men moun ki konnen yo, e moun ki pa konnen yo, pran ti pasyans pou mwen. Men kounye a la, e nou bezwen konprann e tèm yo, konnen kòman moun fè kòb, paske lè m te fèk e antre nan bagay sa, lè m tande moun yo ap esplike, y ap di yo, ok, yo achte la, yo vann la, yo sesi, yo sela. M pa t janm konprann tou. Ok? So, pran ti pasyans pou nou kapab, m ap vini avèk videyo, e pa bliye subscribe to channel la, epi pou pa rate sa m poste yo, paske mwen menm, tout sa m poste nan channel la, e m konn poukisa m poste yo, e m konnen se lè m t ap fèk kòmanse, tout sa m ap di yo la, se bagay ke mwen m wish, oubyen m swete yon moun te montre m, oubyen m te jwenn. Li pran m anpil di tan, e pou anpil rechèch pou m vin konprann tou. Ok? So, li pa fasil pou just konprann tout bagay nan yon sèl jou. Ok? E gade videyo a, e over and over again, nenpòt lè w kapab gade videyo a pou kapab konprann. Ok? E, ok, mwen achte yon put la, ban m make put pou n kapab konprann. N ap konprann pi devan pou sa m di put. Sa se yon mo anglè. E yon put. Mwen achte yon aksyon. Ok? Mwen achte put. Kounye a mwen parye sou market la. M di, ah, kot market sa ye a la, market la pral desann kanmenm. Ok? Epi mwen achte li. Epi kounye a mwen di ke machandiz sa, li sipoze decrease in value. Machandiz sa pral pèdi valè l. Se kòmsi now, m vin tankou yon moun ki ap parye. M ap parye sou yon, kòmsi si nou te konn sa ki rele, lè w al yon kote, ou wè de moun ap goumen. Kounye a, ou vin ap parye sou market la, paske pou l desann. Men sa w di a, li sipoze fèt, men si l pa fèt, w ap pèdi lajan w tou. Ann di pa egzanp, pandan ke ou parye sou market la pou li desann, li pa fè sa, epi instead of desann, ou wè ke li monte. Li monte, li monte, li fè konsa. Ok, li monte, li fè konsa. Paske sonje ke ou te di ke market la ou pral parye sou li pou l desann. Ok? Mwen mete achtè paske se sèl konsa ou ka antre nan trade la, se achte pou achte. Ok? Men si, pa egzanp, market la anlè la, pou l desann, se achte pou achte. M a montre kòman sa fè mwen di achte pi devan. E li ka pa nan videyo sa, men m ap montre w. Rete branche. Ok? Kounye a la, lè l desann la, si, pa egzanp, ou achte la, kounye a la menm, li desann la, ou fè pwofi. Pou w soti nan trade la, kounye a la fòk ou kapab ou sell. Ou wè jan bagay la vin opposite, li vin opoze, fòk ou kapab sell. Ou vin sell, ou te achtè, ou seller. Ou vann. Ok? Ou te achtè, ou vann la, pou ou tire kò w nan trade la. Ok? Se konsa pou soti nan trade la, se achte ou achte la. Epi anba la, si l fè egzakteman sa w di a, kounye a la menm, pou soti nan trade la, tande sa m di a, pou ka soti, ou pral peze yon bouton nan telefòn ou oubyen nan konpitè a, w ap di, w ap sell, pou kapab pran lajan w, pran paske ou te achte la, li, se kòmsi ou vin pran avantaj sou market la k ap desann tou. Ok, sonje la, ou te yon moun k ap achte. Ok, ou vin anlè a la, pou soti nan trade ou a, ou sell. Ou te achte a yon ti pri ki pi ba. Ok, ou achte la yon ti pri ki pi ba, epi lè machandiz ou an, li vin gen plis valè, kounye a la, ou di, ok, kounye a la, m ap sell, m ap vann li, pou m ka fè, pou m ka pran pwofi m yo. Apre sa, ou pral veye ankò, kote pou achte ankò, pou ka fè pwofi. Se konsa. M swete ke m esplike bagay la byen pou n konprann. Paske gen tèm mwen itilize nan zòn nan la, se paske pi devan yo pral fè sans pou ou. Ou p ap kapab, se mo sa yo ou pral itilize pi devan pou kapab antre nan trade yo, pou ka achte. Call. Ou achte yon call. Kounye a ou pral bezwen konnen kisa ki yon call, kisa ki yon strike price. Price. Kounye a la, ou achte, pa egzanp, 82 call, pa egzanp. Ou vle ke call ou a, ou fè yon call sou li. You call it out. Ok? Ou fè yon call sou li pou l monte, ou di, ah, e sa m wè l ap fè wi. M call it out. Epi, ou gon kote pou sòti. Apre sa, lè w fin call it out, li rive kote pou l rive an, ou di, now, se tan pou mwen sòti nan trade la, pou m pran lajan m. Epi, you call it out there, ou di, market la pral desann, m pral achte la pou l desann, ok? Apre sa, pou m kapab vann li lè l fè pwofi. Ok. Nou fè yon pakèt esplikasyon sou call, sou sell. E nou prale nan sa n t ap pale, ki se demand, ki se supply. Ok, ann ale pi vit pou nou kapab pa pran twòp tan. E ou menm k ap gade mwen, mwen pran tout tan mwen pou m kapab esplike w, paske pou m kapab fè w konprann pi byen, paske m konnen kòman yon sijè konsa kapab difisil, paske li pran m anpil tan pou m te konprann. Ok? E si m ap esplike w, mwen vle pou m esplike w sa m ap ba w la avèk tout mwen menm pou w kapab konprann li. Ok? Nou pral pale de demand level. Demand, nou sonje, just gade chart la la, w ap gentan kapab wè gen yon pakèt kote ki gen aggressive move. M vle tankou pa egzanp, lè w gade yon chart, eseye gade pou wè kote ki gen aggressive move yo. E m pral make yo pou ou. Pa egzanp, m ap gad la, m gentan wè gen yon aggressive move ki fèt. Men, pa bliye, lè n t ap gade kòman nou kapab idantifye yon demand level. Ok? Yon demand level, e nou pral draw li pou ou, nou pral pentire kisa ki rele yon demand level pou ou. Pran yon ti pasyans avè m, epi pou nou kapab idantifye yo nan chart la. Ok, demand, fè sa. Ok, ou sipoze pa egzanp wè yon ti bouji wouj, epi gon aggressive move ki fèt. Ok, yon aggressive move ki fèt. Ok? Alright. Kounye a la, lè w wè sa, ou pral make demand level lan. W ap di, ok, sa, se yon demand level. Ok. Ok. E sa, ou wè gon ti, nou fè yon poz, epi gon aggressive move ki fèt. Ann nou gade nan chart la pou nou wè kòman yo reprezante. Èske ann eseye gade kèk aggressive move ki fèt nan chart la. Jan m di w la la, m wè gon aggressive move ki fèt, m pral make li. M pral make li, m ap kòmanse depi nan ti piti a, tèt ti piti candle an, ki se wouj lan, kote nou pran poz lan, epi ale nan dènye pwent anba candle sa. Nou pral make l. Epi, lè nou make li, kounye a la, nou di sa se yon demand level. Ok? Nou di se yon demand level. Epi lè w ap gade, w ap wè ke, wow, ok, gon aggressive move ki fèt la. Epi nou rele sa demand. Epi se la vrèman buyer yo, yo ap tann pou y achte. Gon pakèt buyer k ap tann lè market la desann la pou yo kapab achte. Ok? Pou yo kapab achte. Epi vrèman vre, makèt la la ale, epi bayè yo rete y ap tann. Kounye a, moun ki anlè a ki se seller yo, yo vann. Yo vann, makèt la ap desann, epi bayè yo menm ap tann. Epi kounye a bayè yo menm ki rete la, yo rete la y ap tann, epi vrèman vre makèt la vin jwenn yo. Epi kounye a la, yo kòmanse wè bayè yo kòmanse ap achte. Vrèman vre, makèt la, li moute, epi l desann sou demand level an, epi lè w ap gade, kounye a la, bayè yo menm, yo pran makèt la, yo moute avè l. Nou konprann? Ok? E bayè yo, makèt la, epi bayè yo menm moute avèk li. Ok? Ebyen, ou menm, e se antanke, e sa ki rele demand level. Letan ke, pa egzanp, ou achte nan, ou achte la, ou achte konsa, li vin avantaj ou paske ou achte nan yon pri ki ba. Epi ou jwenn yon gwo opòtinite pou moute avèk market la. Epi, pa bliye ke zòn ki gen demand yo, zòn demand yo, market la, anpil fwa, li vin sou li plizyè fwa. Market la pa vin sou yo yon sèl fwa non. Pafwa, market la tounen back sou zòn sa paske tèlman gen demand. Ou konprann? Se kòmsi market la ap, se kòmsi se yon kamyon, e se yon kamyon sab. Epi kounye a la, e nan zòn kote yo vann, nan min nan, kote yo vann sab yo, kamyon an fin chaje, ok? Kamyon an chaje, li chaje l pote ale. Talè. Li chaje, li pote ale. Kamyon an fin chaje la, l pote ale. Apre sa, kamyon an tounen back nan min nan ankò. Paske te gen tè toujou. Y ap fouye tè toujou. Epi l pote ale. Konprann? Epi kamyon an fè yon ti tounen, li pote ale. Konprann? Jiskaske l tounen ankò sou menm level a, l pote ale. Jiskaske tè a fini, pa gen ankò. E lè w ap gade la, pa egzanp, market la, li reyaji nan zòn sa la tou. E gon rezon k fè li reyaji nan zòn sa tou. E rezon an, se paske, pa bliye nou nan peryòd weekly. E pou n ta bezwen konnen poukisa market la pa rive la, men li fin pran la, li moute, epi li rive la, li pa desann twòp, epi l moute ankò. Gon rezon, li reyaji la pou yon rezon. E m p ap ka esplike w tout bagay nan yon sèl videyo. Jodi a, n ap fokis sèlman sou demand level, ok? E nou ka touche supply tou. Si n pa gen tan, n a fè supply yon lòt lè. Men m swete ke nou kapab touche supply paske se menm konsèp lan, menm konsèp. Ok, nou wè gen yon aggressive move ki fèt, market la vin pran, epi l ap pote ale. Ok? Epi la ankò, li reyaji sou menm level a. Li reyaji sou menm level a, epi li pote ale jiskaske pa gen machandiz la ankò. Anpil fwa, lè pa gen machandiz la ankò, w ap wè ke market la, li pa kontinye ap fè menm travay la ankò, w ap wè li kòmanse chanje direksyon. Detan nou di chanje direksyon an, gen bagay ke ou sipoze konprann, e fò konprann kòman market la li menm li mache. M pral trase kèk bagay pou ou la. M pral trase moutre w kèk bagay. Pa egzanp, market la, li soti anba, li moute, li fè koreksyon, sonje, nou pale de sa nan chanèl la, al gade lòt videyo m yo, paske nou pale de bull flag, nou pale de bear flag, ok? Sa m ap trase a la, pa egzanp, se yon bull flag, epi nou moute, nou desann, nou moute, koreksyon, nou moute, epi market la fatige moute, epi kòmanse ap chanje direksyon. Wè? L ap chanje direksyon. M vle w konprann sa paske sa li vle di yon pakèt bagay nan market la. Si w pa konprann sa m fè la, w ap toujou kapab pèdi lajan. Paske nou pale de sipò avèk rezistans, e nou pale kòman market la li mache. Konprann? Sa yo, yo enpòtan pou kapab konn kòman pou antre nan trade yo. Ebyen, anpil fwa, nou jwenn sipò, nou jwenn demand zone, demand avèk sipò, gen moun ki di se menm bagay, men, m p ap di yo menm bagay, men m kapab di ke ou kapab jwenn yo rete nan menm zòn, nan menm katye. Ou konprann? Yo rete nan menm zòn. Paske yon demand level kapab pi ba, men nan menm zòn nan li ye. W ap jwenn demand nan zòn ki gen sipò yo. W ap jwenn supply nan zòn ki gen rezistans. Ok? Si w pa konprann sa m di a, ou kapab replay videyo a, jwe videyo a ankò pou w kapab konprann. Paske sa m ap di yo, yo gen anpil valè. Ok? E lè w ap gade la, pa egzanp, nou t ap monte, nou fè yon koreksyon. Nou monte, nou fè yon koreksyon. Nou monte, koreksyon. Tout koreksyon w ap wè yo, nou fè yo, nou rete, nou respekte structure yo. Jan market la, li mache. Right? Nou sou la, anpil fwa n ap pale de demand, men sa ke m vle esplike w. Ki fè tankou pa egzanp, yo pa menm bagay, men yo nan menm fanmi, yo nan menm katye, yo nan menm zòn. On demand ka plase pi ba la. Pa bliye sa se yon sipò. Depi market la rive anlè la, depi market la pa egzanp rive anlè la, wè la, depi market la la, nou kapab di se yon sipò. Ok, l ale, li ba, li ba, li bounce sou sipò a, li tounen. Men, anpil fwa, w ap wè market la, li desann pi ba. Se la a demand avèk supply pral itil ou lè w fin konprann li, paske menm si sa se yon sipò li ye, anpil fwa nou menm, n ap tann market la rive sou sipò pou n jis antre nan trade la. Men li enpòtan pou konprann ke market la gen dwa pa rete sou sipò a sèlman, paske gon kote pou l rive pou l pran machandiz la. Machandiz la l ap pran an, fò li yon ti jan ale pi, reach out, fò l ale pi lwen pou l pran l. Li rive nan zòn nan, men fò l pake. Li rive nan zòn sipò a, li rive nan zòn kote ki gen min sab lan. Menm si l nan pòt baryè kote pou l antre nan min sab lan, pou l achte, al achte tè a, achte sab la, siman an, sa pa vle di li rive nan direksyon l vrèman. Fòk li antre anndan baryè a pou l pake l byen pou yo kapab chaje machin nan ankò. Ebyen, se la a w ap jwenn demand zòn nan. Demand lan gen dwa la a konsa. W ap wè li depoze sou demand lan, epi l moute. Menm jan pou sa a tou. Pa egzanp, sa a, se yon sipò. Men, si w ap swiv, li pa rete anlè sipò a sèlman, li fè yon ti desann. Li desann la pou yon rezon. Se paske gon machandiz fò l pran la a tou, pou l mennen l ale. Ok? Ebyen, kounye a la, lè ke ou nan trade la, fòk ou kapab konprann tou, lè market la ap chanje direksyon tou. Se la a, e pou konprann kòman market la mache. Lè ou konprann kòman market la mache, lè sa a ou vin konprann sa ki rele structure market la, kòman l travay. Kèlkeswa sa w ap fè, gon fason li li ye, gon seri de prensip. E makèt la kounye a la, nou t ap monte. Kounye a la, makèt la di ke li p ap kontinye monte ankò. Jan w ap gade la, li t ap monte. Si w ap swiv, li ta sipoze fè sa. Epi, pou li monte pi wo, epi monte pi wo. Men se pa sa ki fèt la. Makèt la, li chanje direksyon. Kounye a la, w ap wè l desann konsa. Lè l desann la, li vin vyole lwa e makèt la. Li vyole lwa e estrikti la. Paske, kisa k fè l vyole lwa a, se paske sa a, se te yon low li te ye. Lè m di low a, èske n konprann mo sa a? Nou wè gen anpil bagay pou n aprann? A chak fwa m pale, mwen di yon bagay ke m poko pale de li deja. Ok? E men sa k fè m di low. M pral touche l tou piti. M te di m p ap fè videyo a anpil, long, men gen bagay m pa ka pase sou yo paske nou p ap konprann li. Sa a se te yon low. Sa a se yon low ki pi wo. Sa a se yon low. Lè m di low a, e makèt la ap monte, sa se kote ki wo yo, wo, ok, ba. Ann di ba pito, ba. Ba. Ok. Sa se yon ba. Moun ki pale angle yo, se low. Sa se yon ba. Ok. E sa la, se yon wo. Nou ka di se high, wo. Ann di wo, konsa, wo. Oubyen ho, haut, ho. Ann kite l konsa, wo. N ap konprann mwen. Wo. Wo. Ok. Epi, wo. Kounye a la, makèt la, kisa l fè? Lè w wè l ap monte la, li pa janm vyole lwa sa a ki se ba a. Li pa janm vyole lwa sa a ki se ba a. Li pa janm fè sa konsa. Nou wè sa m di nou an? M konnen n ap di, wow! Kounye a m konprann. M konnen gen moun k ap di sa la kounye a. Ok? Li pa janm vyole lwa a. Li toujou respekte ba a. Li kreye yon ba ki pi wo. Èske n konprann mwen? Ba, ba, ba. Tankou mach eskalye. Wo, wo, wo. Ok? Men, lè w ap gade la a, nou wè gen yon vyolasyon ki fèt. Nou konn mo sa, yon mo kote ke lè yon moun fè yon vyolasyon nan sosyete, gen yon bagay kòmsi nou pa t panse moun sa t ap fè, men moun sa li vyole yon bagay. Yon moun nou te fè konfyans, moun nan vyole lwa a. Ok? E kòmsi sa te yon low, makèt la vyole lwa sa, li pa t sipoze depase pou l rive jis la. Epi, kounye a la, kisa k vin pase? Lè l fè sa la, sa vin reprezante yon rezistans. Sonje sa m di nou an. Paske li la a konsa, li fè sa, epi li close li, li fèmen l, li desann pi ba, li, se nòmal pou l reyaji la a nan pwen sa a, paske li, sa rele break, kòman? Epi li reverse. Nou konprann? Break, li break, epi li reverse. Nou konprann? N ap kite pati sa, nou prale nan sa n t ap pale a ki se demand. M pral montre nou tout sa m t ap di nou an, si n panse ke m t ap bay manti. E n ap gade la, nou tape sou level sa. Nou tape sou level sa, nou monte. Pa sa? si w te, ou antre nan trade la la, ou fè lajan. Pa sa? Pa sa? Menm si tankou pa egzanp, ou te rete nan trade la, ou wè sa la, ki se yon low, sa se yon lòt low, èske nou janm wè l vyole sa la? Non. Li pa vyole low sa. Ou menm ki te, si w te konprann, lè w nan yon trade konsa, lè w wè l ap desann, ou t ap di, a, m pa bezwen sòti paske li pa vyole low, e ba sa, li kontinye monte. M pral montre w kote ke gon chanjman ki fèt nan estrikti market la. Lè w ap gade pa egzanp, nou t ap desann, sa a, se te yon low li te ye nan zòn sa la. Ban m make low yo pou nou, pou nou kapab konprann sa m pral montre nou an. Sa a, se te yon low, sa se yon low, sa se yon low. Ok? Premyèman, e n ap gade market la soti la konsa. Èske l pi ba ke low sa? Yes. Ok, menm si se avèk yon ti, yon wick, sa nou rele wick la, se tankou pa egzanp ti pye sa yo nou wè la, ti pye sa yo, ti pye sa yo. E yo, mwen rele wick. Ok? Li, nou wè l desann pi ba la. Apre sa, li, ok, li break pi ba. Lè l break, èske nou pa wè ke li vyole lwa sa? Market la ap fè yon chanjman de direksyon. Ok? Li fè sa konsa, li fè sa konsa, li fè sa konsa, li fè yon chanjman de direksyon. Lè w fin konprann sa, gen de trade lè w ladan yo, ou p ap fè tèt cho. Ou p ap fè tèt cho, men w ap eseye konprann ki sa k ap fèt nan chart la. Se menm jan tankou pa egzanp yon coach, yon moun ki se yon antrenè yon ekip, e lè l fin konprann sikoloji ki dèyè game sa a, li pa fè tèt cho lè ekip li e ap mennen sou li 2 a 0, li pa fè tèt cho. W ap wè antrenè a, e olye pou l fè tèt cho, l ap kalkile pou l wè tankou pa egzanp ki taktik pou l itilize. Ok, e menm jan tankou pa egzanp, ou ka nan trade lan, e w ap pèdi, ou 200 dola e down, ou 50 dola, 100 dola, ou pa gen pou fè tèt cho. Depi ke ou konprann e ki sa k ap fèt, ou konprann price action, ou p ap fè tèt cho. W ap yon ti jan poze w. W ap di, ok, ah, m konprann. Paske menm si market lan, menm si ou te antre nan trade la pou market lan, pa egzanp, desann, an m montre w sa, m pase m pral kanpe la, e nou p ap gentan touche supply, m ap fè yon lòt videyo sou supply, e paske lè m met tou de yon sèl kou, li ka vin twò long. Ok? E lè w ap gade la, pa egzanp, market la t ap desann, ou te nan trade sa pou l desann. Ok, ou di, ok, market la ap desann, epi lè w gade, ou wè l fè tout sa sou l monte back. Li monte back. Ann gad sa sèlman. Lè w wè l ap desann la, si tankou pa egzanp, ou se yon moun ki konprann sa w ap fè a, ou p ap enkyete twòp. Menm si ou 200 dola down, sa se yon egzanp, wi, m pa di tankou pa egzanp pou nou just kite kòb nou a 200 non. E pa sa m di non. Paske ou ka 200 dola down nan yon trade, e se selon tankou e de account size ou, 200 dola pou ou, li ka yon 10%. 200 dola pou yon lòt moun, li ka 20%. M a esplike sa yon lòt lè. Ok? Men, e, lè ou antre pou l desann, ou antre pou l desann, ou antre la pou l desann, pa egzanp. Epi lè w gade, ou te nenpòt 300 dola nan pwofi. Lè w gade, wè l fè yon tounen back avèk ou, epi ou ta a 300 dola, lè w gade ou wè ou a 100 dola sèlman. Ou kòmanse, oh my God, ou regrèt ke ou pa t soti nan trade la, bagay sa yo. Men, si w te konprann price action, jan price action travay, ou pa t ap fè tèt cho, okontrè, ou te ka mete fanm sou ou, mete gason sou ou, ou t ap ajoute nan trade la. Ok, now, m di yon lòt bagay kounye a la. E imajine w, kòman ou ajoute nan trade yo? Fòk ou konprann pou w kapab ajoute pou fè plis kòb ladan l. Pou di, ah, ok, m gentan nan misye deja, m ladan l, jan m wè l ap fè la, e men kote ke m pral ajoute. Olye m ap fè lach, m ap fè kè m sote, m pa ka dòmi, e m pral ajoute nan trade sa pito. Talè a, mwen te fè, mwen te desine yon bagay konsa, m te montre w kòman l ap moute. M te fè l konsa. Men kounye a la, mwen fè li yon lòt fason, mwen montre w ke l ap desann. E si ke w konprann price action, w ap gentan konnen kisa sa vle di. Talè wi. W ap gentan konprann just that. W ap gentan konprann sa sa vle di. Sa, si market la ap sot anwo, epi li fè sa, m gentan konprann ke sa se yon bear flag. Ok? Yon bear, m pa trase l byen non, men talè. Sa se yon bear flag. Ok? Ah. Eskize mwen, m ap eseye pou m pentire li, trase li avèk, ok. N ap desann, n ap desann, n ap desann, epi nou fè yon koreksyon. Epi nou kontinye desann. Ah, it's ok. Epi nou kontinye desann. Alright. Kounye a la menm, lè w wè market la fè sa, ok, kounye a la, ou ka di ke, si li fè sa konsa, se paske l ap fè yon koreksyon. L ap fè yon koreksyon, ou kapab expect pou market la kontinye desann. Tande sa m di a wi, ou kapab expect pou market la desann. Men anpil fwa gen dwa e pa sa l fè. Ok, li ka moute, li kontinye moute. Men lè w fin konprann price action, ou kapab yon ti jan pi konfòtab pou pa fè tèt cho. Olye tankou pa egzanp pou fè tèt cho, ou kapab di, ah, e jan l fè la, e m ka ajoute la konsa, detann la, epi that's your stop loss, ou antre, epi ou fè plis lajan. Se sa m te vle esplike. Se menm, e sa k ap fèt la, w ap wè ke l moute, li desann, ok, epi li desann, li fè yon koreksyon, li desann, ok? So, se sa k ap fèt, e sa nou wè k fèt la. Li desann, koreksyon. Desann, koreksyon. Ok, n ap kanpe la, e jodi a nou pale de demand e zone kote gen anpil demann, kote achtè yo, yo achte. Nou fè yon touche tou piti de supply zone, e si w gentan konprann konsèp ki genyen nan demand zone nan, jan m esplike w pou yon ti jan detekte yo, idantifye yo, e ou ka aplike menm prensip lan pou kapab detekte supply zone yo. Oubyen, si w gen pasyans, ou kapab rete toujou pou tann lè m poste yon videyo ki pale de supply zone yo, pou ka kapab gen plis clarity, pou kapab gen plis understanding de supply zone. Men, m fè tout sa ke m kapab pou mwen esplike w e avèk mo ki pi bazik yo, avèk tèm fondamantal yo, pou m kapab esplike w kisa yon demand zone ye. Paske anpil dèfwa, nou antre nan trade yo nan move zòn, nan move direksyon. Pandan ke nou antre nan trade la, se le moman nou tou pèdi lajan. Nou pa ka konprann kisa k ap fè sa. Ou panse se ou k pa bon? Ou panse se dyab fanmi w k ap manje w? Ou konprann? Ou panse ke ou pa vo anyen, anyen? Ou panse ke ou pa ka yon trader? Tout bagay vin nan lespri w. Ebyen, avèk ti konsèp sa, esplikasyon sa m ba w la, de demand zone, sa ka fè w wè yon bagay. Se pa ou k pa bon, men se paske ou pa fin konprann kòman pou li market lan. So, lè w fin konprann kòman pou li market lan, w ap yon ti jan vin pi konfòtab. Se menm jan tankou pa egzanp, yon moun k ap aprann jwe yon enstriman, e w ap jwe gita, epi kounye a la, ou pa twò fò nan gita, ou pa twò fò, e ou pa gen konfidans, sa vle di ou pa ka monte yon stage, ou pa ka al legliz lan pou pran gita w pou chante, paske ou ka chante, ou kwè nan vwa w, men ou pa kwè nan abilite w sou gita. Paske gon bagay ke ou poko ka fè. Ou poko ka akonpanye vwa w. Ou pa konn not yo. Men kounye a la menm, pou w kapab gen plis konfidans, pou gen plis abilite sou gita, e pou w kapab jwe mizik ou ta vle chante a, li mande pou w kapab pratike. Fòk ou chita pou pratike paske ou fè plis tan deja, ou gentan fè tout lavi w ap chante, men kounye a la ou vle ajoute yon lòt skill sou lavi w, ki se gita. Sa ankò mande plis practice. Fò w pratike, fò w pratike, fò w pratike, kounye a la pou vin gen abilite epi pou kapab jwe gita la. Epi kounye a la, lè w fin konn tout nòt yo, ou konn kòman pou chanje minor yo, ou konn nòt, akò sa se yon major li ye, kounye a la, w ap kapab moute nenpòt stage avèk plis konfidans pou chante san pwoblèm. Ebyen, se konsa lavi a ye, se tout bagay li aplike pou tout bagay ke w ap fè. E depi konfidans li vini avèk knowledge, li vini avèk practice, anpil practice, ou konprann? Menm jan tankou pa egzanp, ou t ap aprann kondwi, ou te pè pou moute volan, ou te pè pou moute highway yo, men kounye a la, ou vin fò nan sa ki rele kondwi, kounye a la, w ap kondwi epi telefòn nan men w, w ap text, e w ap chante, san pwoblèm. Ebyen, se konsa makèt la ye. Makèt la, demò ou pratike li, demò w ap vin konprann kòman l mache, w ap vin konprann tèm yo, w ap konprann lè makèt la pale avè w. Paske makèt la anpil fwa l pale avè nou, nou jis pa konprann. The fact that ou pa konprann, epi makèt la li go against you. Ok, e se la n ap kanpe. Mèsi bokou. Mèsi anpil paske ou pran tout tan sa pou tande m, pou gade m. E m swete ke ou jwenn valè, ou jwenn yon bagay nan sa m sot pale yo la. Se te El Diego Invest e a la pwochèn. Pa bliye pou subscribe epi ou kapab kòmante tou, share, pataje chanèl sa avèk yon moun ou konnen ki nan bezwen. E a la pwochèn. Take care.